Hey guys, èske w te konnen pou chanjman sa ke w fè nan bèl ti kay ou genyen an, IRS ka ba w kredi pou sa? Ebyen nan Inflation Reduction Act ki sot pase a, IRS di nenpòt moun ki update window lakay ou de normal window yo avèk efficient energy window oubyen pòt, w ap ka kalifye 600 dola per window. Sa vle di, si w te gen yon ansyen window lakay ou, ou upgrade li pou ane 2023, ou mete yon energy efficient pou 2023 a, IRS ap ba w 600 dola sou chak window e sou chak door ou mete. Ebyen rele nou nan nimewo sa ki se 407 376 47 67, 407 376 47 67 pou nou ede w jwenn kredi sa yo. Oubyen ou ka vizite nou sou website nou ki se www.